kite Jeff menm kabann nan. E m di w. Lage! Oh, pa fè m bagay konsa, w ap pran telefòn, w ap fè m bagay konsa, lage. Oh, oh, oh. Lage, men mwen nou te wè la, m al lakay mwen. Hello, mes amours, mes baby, mes papillons. Timoun, kòman nou ye? Sa yon nouvo pwojè ke m ap prepare pour vous. Bien sûr que oui, c'est pour vous. Hey, Jeff, ann fè yon prank. Ann prank youn nan ti medam yo. Yeah, men m santi kay la piti. Ou konnen yo pa abitye avè nou. Si nou prank yo, yo pral fè kòlè. Men pou non pwoblèm ki vin gen la. Non, sa fè nou konnen yo plis tou. Ann eseye fè l. Men pwoblèm ki gen la, kay la piti e kamera yo, kòman n ap fè sere yo? Non monchè, kamera sa yo nou t ap travay avè yo deja. N ap tou itilize yo? Wi, n ap kite yo la epi n ap fè prank la avè yo. Men èske yo pa p wè si kamera ap mache, yo pa konn sa? Non. Sa wè lè. Ebyen, ou gentan gen pwojè prank lan deja? Ya, m ap di youn nan ti medam yo ou di m ou renmen avè l. Ebyen ok. Pandan l vin la byen rapid ou gentan renmen avè l. Ok, pa gen pwoblèm. Ebyen ok, n ap kòmanse. Vin bay kamera. Ekri an nan kaye a. M ap vire? Non, kamera m gen vire. Kamera, se poko non. Bon, mwen tou kite l mache. Jeff, ou prè? Kiyès n ap rele? Bon, n ap rele, n ap rele, n ap rele, kiyès nou ta rele vre? Ann rele Tracy. Tracy, ya. Tracy, m ta rele kase kas la ankò, mwen ti kas la nan kou. Tracy! Tracy! Woy! Vini m pale w. Oh, m ap vini. Yo, jan nou fè detann tan la men, sa cho men, nou ti tan antre deyò a wi. Ou pran chalè tou wi men. Nan ki chalè m te ye men mwen men. Hey, talè lòt timoun yo menm yo poko pran sèn pa yo a, oh dat sa. Yo, yon bagay pou m wè lè m di w la wi men. Sa l ye la? Franchman m pa t panse jan l ye. Kilè w te gentan gen tout bagay Fi sa toujou ap fè foulay sou stati. Sa l ye la? Kilè w te gentan gen tout pa sa yo la? Sa l ye la? Ou konnen m kon son moun ki gen pa. M sezi pou ou. Sa l di la? Si w ap pale yon pawòl, pale l vle di l ap di konsa. Ou sezi pou mwen nan ki sans? Se pa m tande w gentan renmen ak kameramann nan la. Kameramann. Jeff gentan renmen ak Jeff. Bebe pa kameramann ki Jeff? Jeff, l ap mande m ki Jeff. Ou pa t konnen m se yon kameramann? Ou konnen m konnen w se yon kameramann men Nata di m gentan renmen ak kameramann. M pa konnen bon sa, wè Nata fout mennaj mwen trè byen. Nata pa konnen Oh, fout mennaj ou. Non, m pa dakò bagay sa. Oh, konbyen nèg Nata konn gen? Ou pa di m ou gen mennaj. Mwen m konnen se mwen ki mennaj ou. Waw! Kilè w vin, kilè, bon, kilè w te gentan konn Jeff tout konnen sa w gentan renmen avèk Jeff la? Talè, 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 kòman w konnen ou ki mennaj mwen an? Se sa w te di m. Paske mwen menm, paske Nata, Nata se zanmi w, se sa k fè ke mwen m pa ka kache Nata, m di Nata verite an. Of course si m gon bagay m pa tap janm kache Nata tou men ki talè de kisa w ap pale lè w di konsa ou se mennaj m pa ou pa m pa di w m te gen mennaj. E pa mennaj sa, èske w pa madanm mwen, ou pa fanm mwen? Ey pa fè m tenten konsa Jeff, talè w konnen m gen nèg mwen yè swa m nan kòl vini ansanm avèk m. Ebyen menm yè swa ankò w gentan kite Jeff manyen tout kò w gen aksè a manyen tout Talè banm kanpe m pa konprann kisa n ap di a. Kòman yè swa m kite Jeff manyen tout kò m kite Jeff manyen sen m. Sa n ap di konsa? Talè esplike m kisa n ap fè. Ey Jeff banm di w m son moun. Ey! Talè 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 m son moun ki gen respè pou tout moun. Pa kont, Si pou m gen respè pou w sipoze respekte m dabò. M vin la avèk onè respè m ap soti avèk onè respè. Kote m konn Jeff e ou k mennen m la avè w vin la kote m konn Jeff m te gentan pral pral nan relasyon avèk Jeff. Menm nimewo Jeff m pa gen sou telefòn mwen non. Avanse isit, avanse isit m ka pale avè w. Ou twò vit. Avanse isit m ka pale avè w. Anben Jeff men mwen m ap avanse ou pale avè m non. Non m pa gen pou moute sou kabann nan m ap tou al lakay mwen. Ki bagay sa m tou pa nan tounaj Non mwen m ap tou al lakay mwen. A vle di, a vle di Nou pa kouche sou kabann sa ansanm? Sou ki kabann nou kouche a? Kabann sa. Of course nou nan se la mwen se mwen avèk Nata. Ebyen la pou wè jo chèch chita. Ah lage m men wap ou rale m twò fò, ou rale m twò fò. Nata m pa renmen sa tou non, si m di w m rive nan yon bagay avèk ti fi an. Ki bagay ou di m rive nan ki bagay ou gade ou te nan ki bagay ou rive ansanm avè m nan? Oh oh Non pa fèm bagay konsa oh oh. Ebyen ebyen e byen m tap pale de ou sèlman m di Nata Ki byen ou tap pale de mwen kote ou konnen m wap pale byen de mwen an ki bagay banm di nou ok Jeff nou gen rapò pa apa nou gen nou nou pale akoz de sinema sinema k fè nou pale men ki ki bagay ou pral pale de byen de mwen sa. Bon men Jeff kounya la l di w dous. An men Jeff m dous Jeff mwen Jeff men mwen Jeff m dous Jeff m dous vin goute m Jeff Jeff men mwen Jeff m dous men mwen Jeff m dous kòm ou manyen tete m Jeff men mwen manyen tete m manyen tete m fè Jeff mwen al lakay mwen oh oh m pa nan bagay nou ankò pa fè m sa Ou kite Jeff ou kite oh pa fè m sa pou m rele Ou kite Jeff mwen tout kò w oh m pa t panse w moun konsa w te ye. Son moun ki trè dwòl oh oh pa fè m bagay konsa pou m rele Cheri banm di w se byen m t ap pale de ou Cheri pa fè m bagay konsa. Pa fèm bagay konsa. Kounya la pou mennaj mwen konnen vin nan tounaj kounya si si pa fèm sa. Bon e pa Jeff ki mennaj ou? Pa fèm bagay konsa. Oh kes oh nou derespektan anpil. Ah wè la wè la map wè ti memwa l kout. Ou kite Jeff menm kabann nan wi. Lage! Oh pa fèm bagay konsa wap pran telefòn wap fèm bagay konsa lage. Oh oh oh. Lage menm mwen nou te wè la mal lakay mwen. Ey son bri. Ou kraze kamera. Ah lage. Ah lage. Lage fè nou bagay san son Gade. Nou pa respekte moun. Gade wè son bri. Ki bagay son bri. Gade gade la mwen. Wè kamera sa. Ah pa fèm bagay konsa. M pa renmen jan de prank sa yo. M pa renmen jan de prank sa yo. Pa fèm sa. Gade. Ou wè m gen tanperaman sa. Wè nou kase mwen m pa renmen jan de prank sa yo. Lage m pa renmen jan de prank sa yo. Nata ou ka achte mont nan ba li. Pa fèm sa. M pa renmen jan de m pa renmen jan de prank sa yo. Mwen te kase guys. Kareman nou fèm konnen ke m pa konnen m nan relasyon ansanm avèk Jeff nap vin di mwen. Bon wè pa gen tanperaman sa menm. Son prank men gade pou wè. Èske wè m son moun konsa? Son prank. M pa tap janm wè son prank m pa konnen nou nan bagay mwen epi bay mwen met e sèn konnen nou tap pran nan chanm nan ki fè bagay yo tou la lage m. Ok ok vin sal sal fanatik yo. M pa gen pou m salye kès fanatik yo. Fanatik yo nou enaji yo sou la cheri. M wè telefòn Nata la m pa panse ke se tap fè. Non yè m tande lap di yo pa ka prank li. Nou prank you. Yè lap di yo pa ka prank li. Bon paske yè swa m te di nou pa ka prank li. Yè swa w te di mennaj ou a. M te tande w tap pale avèk mennaj ou a oh yo pa ka prank ou. Ba e poutèt sa nou prank ou jodi a. Nou prank you. Ok. Nou prank you. Ok kase. Nou prank mwen. Nou kase mwen mwen byen. Fanatik Nata yo. Jeff wè sa Nata fè m li prank mwen. Nou prank you. Men ok. Pa gen pwoblèm. Epi w pa pral bat Jeff. Pa gen pwoblèm. Enazi w. M pa di team pyès moun. M pa di ni team Nata, ni team Jeff. Enazi w.